Kòman nèg ye, men? Ah, ou konnen nèg poze, men. Kòman ou rele, men? Yo, nèg m rele DG, men yo non m se Kemsi. Ah, deja lè m nan zòn mwen, tèlman m bat kò m, yo ban m non DG. Ok, ou rele Kemsi. Yeah. Ok, men kòmsi non blag oubyen ti non zòn ou yo rele w? DG. DG. Yeah. DG, jodi a la nou rive sou rèd la, nou wè w byen move, Rèd, rèd nèt. Ou byen swag, men. Bay, bay, bay rèd nèt. Fon ti vire devan kamera bay pou wè. Yeah, misye rèd, misye rèd cheri. Jodi a la nou rive sou men, e nan challenge lan, èske ou dakò pou patisipe ansanm avèk nou? Bon, m deja la deja, depi m la m pa patisipe kanmenm. Ok, pa gen pwoblèm. Yo, konbyen kòb ou lage nan kepi nan tèt ou a, baz? M ap ba w manti, kepi sa, m pa renmen fè djòlè pou tèt mwen, lè yon moun wè l, pou gentan wè sa k sou mwen an. Sa vle di kepi a koute m 1000 dola. 1000 dola. Sa vle di 1000 dola. Ki 1000 dola? Ki 1000 dola, DG? 5000 goud. 5000 goud. 5000 goud. Ok. Sa vle di 5000 goud. E apre sa, DG, nou gon bèl ti zanno nan zòrèy ou. Bagay jèn jan. Konbyen kòb ou lage nan zanno a? 500 goud, ti pa chè, 500 goud. 500 goud ou lage ladan? Ya, 500 goud. Ok, 500 goud. M kapab di 100 dola, ya vre? Ya. E lè n ap swiv pou nou wè, men, ou gon bèl chèn nan kou w, konbyen kòb ou lage nan chèn nan, men? 500, 500 goud, 2550 goud. Hein? 2550 goud, 500 goud. 2550 goud. Ok, pa gen pwoblèm. Ok. Bon ti bagay nèt. Apre sa, DG, nou wè gon bèl ti mayo Jordan sou ou. Yon bèl ti mayo Jordan. Kòman ou lage nan mayo a, men? 2000 goud. 2000 goud. Nan bal mete l 2000 goud. 2000 goud. Fò pa bay manti wi, Jordan. 2000 goud. Ok, 400 dola. 400 dola. Jordan, e sa, kòman ou lage nan yon djakèt li ye, bon, m pa konnen. Tèt djakèt. Yon tèt djakèt. Konbyen kòb ou lage ladan l? 4000 goud. 4000 goud. Sa vle di 800 dola. Ok. 800 dola. Nou prale toujou, DG, nou wè gon sentiwon bay rèd nèt. Depi lè l fèk parèt la, m te gen anpil trèt pou li. Li te ban m 45 dola ameriken. 45 dola ameriken. Devalye a, bon, yo evalye l mwen. Konbyen kòb? Ve yo vin 600 dola. 1200, 1250 dola. 1250 dola. Ok. 1250 dola. Yo, ou vrèman rèd, men. Ou konprann sa m di w la? Ou vrèman rèd. Jan m ap swiv ou la, e mont lan, baz? Konbyen ou lage nan mont lan? 500 dola. Hein? 500 dola. Ki mak mont sa, men? Bon, li vrèman klere, li la lontan, m pa konnen. M pa konn si se yon garanti. Men li vrèman nòmal, li la lontan. 500 dola. 500 dola ou lage ladan. Ok. Nou prale la. Hey! Nèg sa ap kraze balans lan jodi a. 500 dola pou mont lan. Ann ale, nou wè gon bèl jean sou ou menn. Konbyen kòb ou lage nan jeans sa? Bon, li fèk parèt. M konnen nèg yo ka wè ti bagay sa yo fèk parèt. 1000 dola m pran l. Hein? 5000 goud m pran l. 5000 goud. 1000 dola. Bagay serye. Bagay serye. E bòt sa menn? Bon. On Timberland li ye? Ah, bon. Wi, bon, bòt. Timberland. Timberland, yeah. Bagay serye cheri. Konbyen ou lage ladan l, DG? 90 dola. 90 dola. Ameriken. Bon dola. Bon dola. Waw, mezanmi. 3000 dola, kèk dola. Hein? 3000 dola. 3000 dola. DG, jan m wè a la, jodi a w kraze balans lan. Ou konnen, mwen nèg zòn nan. Nou wè gon bon ti telefòn Samsung nan men w. Konbyen kòb ou achte sa? Ah, 2000 dola. 2000 dola m achte. 2000 dola. 2000 dola. Tèt chaje. Yo, anfòm menn. Sa vle di pou yon ti match, w ap biye pou 10 050 dola. Sa pa anyen. Pou moun ki konnen m, yo konnen m konn pi chè toujou. La jodi a m oblije vin la konsa. Gon lòt bagay menn. Konbyen kòb ou peye menn pou yo fè dread sa nan tèt ou? Dread la, se pou yo penyen w lè konsa. Bon, e mwen ki fè l, sa vle di, e mwen ki fè dread la, e mwen ki fè l konsa. M pa ko al nan estidyo pou li, e mwen ki fè l konsa. M gen pou m ale, men m pa ko prè. Ok, sa vle di e ou menm ki pran swen dread ou. Wi, pran swen dread. Oh, bagay nòmal menn. Bon, antouka, m gon dènye bagay m pral di w la, DG. Èske w se yon melomàn menn? Ou renmen mizik? Yeah. Ou renmen mizik anpil. Ki atis ki kòmsi atis prefere w? Atis prefere m? E Wendyy, le King nan. Wendyy. Sa vle di, nan tout mizik Wendyy yo, ki mizik Wendyy ou plis renmen? Majeste a. Majeste. Sa vle di, si w jwenn Majeste a la, ou kapab lage yon ba sou Majeste a, paske Wendyy, e Wendyy, e moun ou plis renmen, nou pral wè sa la, jodi a la. Paske, m konnen, yon DG pa yon blag. Alèz. Ok. Ban nou yon ti bagay sou li. Pandan l ap jwe. Majeste. Se yon bri l ye, m oblije m lage m se yon bri l ye. M oblije nan tèt mwen tout sa gade m oblije nan tèt mwen pa bezwen trèt mwen tout sa m fè se konsa m viv nan lavi se konsa m trip. Moun pa bezwen imilye m se konsa m viv oblije rete tout MC m yo kounye oblije se mwen k deba oblije m ap eklate tout MC kounya se mwen yo kite oblije oblije tout sa m fè oblije men ki nan eklate men ki nan rebate tout sa m fè se tchem. Nèg yo di m gade yon resè. Yo, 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 DG Red, DG Red, DG Red, anpil respè baz, byen pase, bon bagay man, felisitasyon man, mèsi anpil, yeah, mèsi bokou paske te chwazi patisipe ansanm avèk nou. Yeah, antouka la, mezanmi, se te DG.